Moun ki pa konn li, yo voye l direktè. Sa k konn li ap pran malonèt pou leve bout sak bò lari. Paske diplòm tounen almanak, l ap gade w, w ap gade l. Ou ka fè trigonometri, ou ka fè analiz lineyè, ou ka fè analiz konbinatwa, ou ka fè fizik, ou ka fè chimi, ou ka dekòde mo, rekòde, akòde mo, dekòde nan non konplèks ou dyagnostik dè mo. Ou ka fè c'est ce qu'on appelle slamik an vè. Paske m ap ba w yon akwostich mwen fè avèk Jezi, yon akwostich avèk Satan. Ou wè lè w di Jezi, J a se jwa, w ap siprime aksan degi a, E a se evolisyon, S la se sovè, U a se inyon, dènye S la se solisyon a tou lè pwoblèm. Men lè w di Satan, S la se sanwont, li wè w sanwont. A a se awogan, li wè w awogan. T a se tenten. Gade mesye le reveran prezidan. Satan tèlman pase l nan tenten, l mouri sou kabann lakay. Ay, S a se sanwont, A a se awogan, T a se tenten, dezyèm A se absan nan tout bagay, si l te la chwal li pa ta mouri. Dènye N nan se nen frèt. Sa vle di, depi w konbat lemal pa Satan, w ap kenbe lemal pa Satan. Depi w konbat lebyen pa Jezi, w ap delivre lebyen pa Jezi. Men sa m renmen nan ekip yo, Jezi gen 5 lèt ki se 5 jwè, Satan gen 5 lèt ki se 5 jwè. Sa vle di 2 ekip foutbòl. Jezi rele ekip li a lavi etènèl, Satan rele ekip pa l la lamò etènèl. Fanatik Jezi yo rele etwal, fanatik Satan rele chwal. Paske, lè yon kretyen mouri, Labib deklame gon etwal ki deplase. Men lè yon paran mouri, Satan pwoklame chwal mwen tonbe. Ou pa gen 4 pat. Ou pa gen zam. Machwè w pa long.